Lanmò Babas, Sisi, epi n ap gade enplikasyon Madam Misty Jean. Konpatriyòt, ban m tou raple w ke m pa bezwen di w ke mwen menm m ap viv Ozetazini, e sesi, mwen abite nan blòk la la depi 2009. Donk tou bònman sa di w ke m p ap travay nan dcpj. Dcpj se antite ki jeneralman responsab pou fè ankèt lòske gen modèl bagay sa yo anndan peyi a la, kriminalite, eksetera. M p ap travay nan dcpj. Konprann? Gon bann bagay ke m pa yon anketè prive non plis. Gen bagay ke m pa ka konnen. De se fè konpatriyòt, si gen 2 timoun, Babas avèk Sisi, ki t al nan yon repetisyon avèk yon atis koni de la Repiblik ki rele Misty Jean, timoun yo disparèt, yo vin jwenn kò yo nan lakou Taba, boule tankou chabon. Konpatriyòt, sèl fason pou m konnen ki sa k pase a, se lòske lajistis ayisyèn, si l egziste, li trè fèb jodi an, e o pwen nou ka menm di ke l pa egziste, se lòske yo fin fè ankèt yo, yo pote detay yo ban nou, nou kapab di ke men ki sa k te pase. Men ann atandan, nou gon grenn bagay ke nou ka fè, nou ka fè dè analiz. Analiz ke nou fè yo, se dè analiz ki jeneralman ede lasosyete konprann yon seri de bagay, evite ke sosyete a pran oryantasyon ke nou estime ke l pa dwe pran. Dan le sans ke nou pa ka viv nan sosyete sou koze spekilasyon. Ou gon sosyete, jisteman, jodi a la, il y a lieu de dire que anpil nan nou trè enbesil, anpil nan nou trè mal edike, anpil nan nou trè mal fòme, anpil nan nou nou pa pare pou anpil bagay, anpil nan nou trè barbar, anpil nan nou trè bèt. E si anpil nan nou nan nivo sa a, fò nou admèt li wi Ayisyen. M se yon Ayisyen, nou konn sa trè byen, m pa bezwen di nou, gad gwo mo m ap pale avè nou la. Donk tou bònman, bestyalite de l'Haïtien fè ke gen bagay fò w evite di l. Lòske timoun yo disparèt isit la la a, nan Inivèsite Popilè a, m gon grenn bagay ke m te di. Gen 2 timoun ki ale nan repetisyon avèk Misty Jean, yo disparèt. Nou te di ke gon premye bagay ki dwe fèt. Nan yon sosyete ki gen lajistis, y ap chita pale kareman avèk Misty Jean. Pou yo mande l, ki relasyon w te gen a timoun yo, ki lè w te wè yo, èske yo te la, yo te fè repetisyon? Ki dènye moun ke w panse ki te wè yo? Ti pale sa a te fèt, nou konn sa, paske nou te tande Misty Jean nan Radyo Karayib ki t ap reponn kesyon jounalis. E l menm enfòme jounalis yo ke se li menm ki te ba yo woulib soti Levilat, li di ke l depoze yo bò plas Sen Pyè akote kote moun yo ap vann bagay tablo yo, bagay atistik yo, penti, whatever. Donk la, gon eleman ki gentan enpòtan la. Gon gwo poul ke Misty Jean bay lajistis la. Se pa sa? Ti yo k ap rele l 90 pousan nan pèp la krebete. E w kòrèk wi konpatriyòt. Sa w di a fè m mal anpil, men l se yon verite. Nou te di ke lajistis, kèlkeswa peyi sou latè, ap pral chita avèk Misty Jean. Men kòm o Kanada, an Frans ou Ozetazini, jeneralman palan, jodi a la an 2020, gen kamera prèske tout kote. Inevitableman, konpatriyòt, gen yon seri de kamera ke lapolis, lajistis, rappelez-vous que la police est l'auxiliaire de la justice, c'est-à-dire li la pou l fè travay jistis lan, lajistis bay lapolis lòd sou kisa pou l fè, lapolis lan, se li menm ki, nan sèten sans, e m te ka di la ranfòsman sistèm jidisyè la. Gen de kamera ke yo pral verifye, pou yo gade pou yo wè, Èske se vre machin Misty Jean an te kite Levilat avèk 2 timoun yo sèlman? E èske se vre li te depoze yo bò plas Sen Pyè lan jan Misty Jean te di a la? An Ayiti m pa si ke bagay la kapab fasil konsa paske n pa gen kamera tout kote. Men Ozetazini, an Frans ou o Kanada, bagay sa te gentan fini lontan lontan. Il suffit ke yo gade, yo t ap jwenn kèlke kamera nan zòn nan kanmenm ki retrase machin Misty Jean. ki t ap wè ke wi se vre Misty Jean te depoze yo bò plas Sen Pyè e Misty Jean te kòf. De la etan la, Misty Jean t ap gentan nan yon bèl pozisyon la, paske l pa bay manti, li di l te depoze yo bò plas Sen Pyè, yo wè ke se vre l te depoze yo bò plas Sen Pyè. Men, la ankò, Misty Jean pa t ap ko klè nan bagay la. Nan yon peyi kote ke y ap fè jistis, yo pral verifye lè Misty Jean fin depoze yo a, ki pakou Misty Jean. Misty Jean gentan rakonte nan yon entèvyou dayè, ke lè l fin depoze yo, se monte l monte lakay li, nan mòn, m pa bezwen konnen, Tomasen, Pèleren, whatever, li monte. Pral gen lòt kamera kounye a la, ikonpri kamera lakay Misty Jean, ikonpri kote ke Misty Jean di l ale avèk moun ke l di l fè kontak, pa vre? Yo pral verifye pou yo wè, èske se vre Misty Jean te al kote sa yo. Dans la mesure où machin Misty Jean reyèlman kamera, e enfòmasyon, ankèt montre ke Misty Jean te monte Pèleren oubyen kèlkeswa kote l monte aprè l fin depoze timoun yo. Misty Jean se yon moun ak prèske clean, paske jiskaprezan la, Misty Jean ap byen pase. Li di l te ba yo woulib de Levilat a Plas Senpyè. Kamera montre ke l te depoze yo la. Li fin depoze yo, li di l te monte lakay li. Dayè vwa l pa bon. Yo verifye se vre, kamera lakay, lakay Misty Jean, jeneralman t ap gon kamera tou, se yon gwo atis, ou konprann sa m di w lan la, ki montre ke machin Misty Jean antre e Misty Jean rete lakay li konpatriyòt. Bon, sa w tande a la, bagay la t ap prèske kòrèk. Poukisa m di prèske malgre tout bagay ke m sot di w la yo la? Mwen di prèske se paske, wi se vre Misty Jean depoze yo, wi se vre Misty Jean monte lakay li, men sa pa vle di pou otan Misty Jean pa t ka gen lòt bagay ki lye a disparisyon yo. Kounye a la, ankèt la pral mennen kounye a pou verifye apèl ke Misty Jean te fè, eksetera, era. Men gon eleman ki pral enpòtan nan ankèt la la. Ankèt la isit Ozetazini, an Frans ou o Kanada, yo ta pral gade pou yo wè kounye a la, lè yo fin depoze Babas avèk Sisi, ki pakou yo? Èske yo deplase yo pran motosiklèt? Oubyen èske gon machin ki kanpe k pran yo ba yo woulib ou kèlkeswa? Paske an Ayiti, timoun yo pran woulib. Oubyen èske gon machin ki kanpe la, gen moun ki gen zam, ki met zam nan tèt yo, ki fòse yo monte yon machin epi deplase avè yo? Ki koulè machin nan? E koulè machin sa a kounye a konpatriyòt, nan peyi serye, Ozetazini, an Frans ou o Kanada, yo pral evantyèlman retrase machin sa a kèlkepa nan blòk Taba lan, paske se la y al jwenn kò timoun yo, oubyen gen lòt kamera nan anviwònman an konpatriyòt ki pral di men ki pakou machin sa a. Epi de la etan la, yo pral di ke, hum, Jiskaprezan la Misty Jean ap byen pase, se pa Misty Jean non. Gon machin, gon patwòl, gon sesi, gen 3 mesye kagoule eksetera ki vin pran l. Yo ka menm wè plak machin nan eksetera. Men koulè machin nan gentan gon enpòtans kapital, yo pral chèche bagay la. E pa sa? Lè yo fini kounya, nou te di trè byen. Kòm genyen yon demwazèl ki gen 25 lane avèk yon jèn gason k ap danse, l'homme est jaloux. Nou te di ke yo gen des analiz ke yo pral fè kounya la. Jeneralman palan, lè w fin pale avèk Misty Jean, gen ankèt ki pral mennen. Ankèt la kounya la, li pral mennen sou mennaj 2 mesye dam yo. Mennaj Babas, èske Babas gen mennaj? Mennaj Sisi, si Sisi gen mennaj. E pa sa? Poukisa ankèt pral mennen sou 2 moun sa yo? Se paske antanke 2 moun k ap danse ansanm, il y a lieu, gen posib, gen posibilite pou ke genyen e sèn de jalouzi. Mennaj youn kapab fè jalouzi, pansan ke 2 timoun sa yo k ap danse ansanm nan la, yo ansanm. E jèn gason sa a ki se mennaj Sisi an, Yo pral verifye pou yo ki modèl relasyon ke l te gen avèk Sisi, èske se yon nèg ki te vyolan, èske se yon nèg ki te janti, èske gen sèn jalouzi ke misye te fè. Yo pral verifye telefòn li pou yo wè, tèks mesaj li yo konpatriyòt pral bay yon egzanp la, pral bay yon enfòmasyon valab nan kesyon an la. Yo pral donk rapid la, verifye apati de bagay sa yo la, ki, nan ki eta despri misye te ye, kilès misye ka ye nan ankèt la. Èske misye gen yon bagay pou l wè avèk sa k ap pase a la a, konpatriyòt? Ou pa konprann sa m ap di w la la a? Èske w wè pil bagay ki ta pral fèt? De la etan, ankèt la kounye a la, li ta pral antre jis anndan lakou Taba. Jis anndan lakou Taba a, ankèt la ta pral antre kounye a la, pou y al verifye pou wè kòman kò a fè rive la a. T ap gen kamera k t ap montre la a, t ap gen yon kamera kote, yon kote kanmenm, yon kamera lakay yon moun, yon kamera nan zòn nan, ki ta pral inevitableman la konpatriyòt, montre ke gon moun ki antre la a k lage yo la a, oubyen gon moun ki vin la ak kò a k boule kò a la a, oubyen gon moun ki vini avèk kò a tou boule, ki vin lage l kote l lage l la. Men m garanti w ke Ozetazini, an Frans ou o Kanada, pa gen ankenn jan ke meri an ta pral pran desizyon pou kouri antere timoun yo san ke pa genyen gwo etid k al fèt anndan laboratwa sou ògàn yo, sou kòman petèt ke yo te mouri, èske wi ou non yo te mouri avan yo boule, kijan bagay la te pase. Gen anpil bagay ki t ap fèt. Konprann? Jiskaske yo te rive la. Epi pa la swit konpatriyòt, yo pral gade tou, nou te di trè byen, anndan yon tèl bagay, gon bagay ki pral enpòtan wi la kounye a. Yo pral gade pou yo wè, timoun yo ta pral danse pou Misty Jean nan yon peyi pòv. Kòm yon peyi pòv konpatriyòt, tout moun an konpetisyon avèk tout moun pou tout ti tenten. Yo pral verifye pou wè, èske pa t gen yon gwoup, yon lòt gwoup dans ki te prevwa danse avèk Misty Jean e ke Misty Jean jete yo paske Misty Jean estime ke Babas avèk Sisi pi konn danse. Kounye a la a, lè nou te pale avan yè a, gon bagay nou potko konnen, nou pa t konnen si te gen 2 lòt timoun tou ki te danse avè yo. Kòm vin genyen 2 lòt moun ki t ap danse avè yo konpatriyòt? Konbyen moun ke Miss Ti Jean te bezwen pou vin danse avè l? Èske w wè ki modèl analiz ki te pral fèt? Analiz sa yo kounye a la, li ta pral montre men konbyen moun ki te sipoze danse avèk Miss Ti Jean, si se 2 moun sèlman, èske Miss Ti Jean te kòmanse panche dan le sans ke li pral chwazi Babas avèk Sisi kòm dansè e dansez pou danse? De la etan, gon ankèt ki pral mennen la a, ki pral gen 2 lòt dansè yo ladann, paske 2 lòt dansè yo kapab jalou. Yo wè al danse avèk Miss Ti Jean kòm yon gwo mwayen pou yo menm yo soti tèt yo, jwenn yon viza, parèt tèt yo, vin popilè, eksetera era, pou yo tou soti nan mizè ke y ap viv la. Ebyen konpatriyòt, tout bagay posib, yo kapab donk deside la a pou yo fè yon konplo, pou yo marine yon bagay la a, pou yo asasine Sisi avèk Babas, de tèl sòt ke yo kapab sèl moun ki rete. Yo pa gen konpetisyon ankò. Nan tout peyi pòv konpatriyòt, koze bagay konpetisyon an, li pa egziste, moun pa konprann li. Se sa k fè w wè ke w al fè yon biznis bò lakay moun nan, li fout ou kout poud, li fout ou pwazon, paske li pa konprann ke se pri bagay li a pou l bese, se degi pou l bay, li panse ke se touye pou l touye w, pou l ka gen kontwòl bagay la. Pou se li menm sèlman ki gen kontwòl mache a. E bagay sa li vrè tout kote ki gen modèl pwoblèm ke Ayiti genyen jodi a la. Se pa sa? Epi pa la swit konpatriyòt, yo pral pale avèk fanmi yo, pou yo konnen kilès nan fanmi an ki te jalou, kilès nan fanmi an ki te gen pwoblèm, kilès nan fanmi an ki pa t vle ke yo te danse, kilès nan fanmi an ki te gen pwoblèm avèk kèlken ladan yo. Epi bagay la pral rive la. Men kòman ankèt la pral mennen. Se pa sa? Mentènan, lè nou tande Misty Jean, Misty Jean bay yon entèvyou. Nan tout afè kriminèl konpatriyòt, youn nan pi gwo erè ke moun ki sispèk la pa gen dwa fè, sitou si l konnen ke li gen men l tranpe nan bagay la, li pa gen dwa pou l al bay entèvyou. Dayè, li pa gen dwa pale avèk piblik 100 prezans avoka l. Paske nan yon dosye kriminèl, tout bagay ke w di an piblik kapab sèvi kont ou nan tribinal. E se bagay sa menm k ap kondane w. Sou nòt sa, m ap raple ti mesye dam k ap fè voye monte sou rezo sosyo yo, tout bagay ke w di, kit ou di l an kòmantè, kit ou di l nan pawòl, nan fè live, nan kèlkeswa bagay la, li rete. Moun ki enbesil p ap konn kòman pou y al pran l, pou yo mennen w yon kote pou y al fè w peye pou djòl ou, oubyen pou y al fè w peye pou dwèt ou ki gen dyare. Men depi w kwaze a moun ki eklere tonton, ou nan pwoblèm. Paske depi w w fin fè l la la, il suffit ke moun nan rale telefòn li, anpi l jwe l, li filme kote w ap di sa w ap di a la, sa l bezwen an. Depi l bay yon avoka l mon frè, w ap nan pwoblèm. Depi l gen kòb pou l mennen w, depi l konn ki bò pou l mennen w, w ap nan pwoblèm. Misty Jean gentan pale avèk radyo. Misty Jean eksplike ke men kòman l pran timoun yo e l di ke se te li menm sèlman avè yo. Gen 2 lòt moun ki vin nan ekwasyon an. On lòt demwazèl avèk on lòt jèn gason. Ou konprann? Sa k vin pase kounye a la? 2 lòt moun sa yo di ke yo te nan machin nan. Pèp kounye a ki emosyonèl, konpatriyòt ti yo k ap rele yo yon pèp krebete. Pèp krebete kounye a la, paske l tande gen 2 lòt moun ki di ke yo te nan machin nan. Pèp krebete pral kouri di konsa, Oo! Misty Jean koupab. Lè w mande l poukisa Misty Jean koupab la, Misty Jean bay manti. A monchè, ou twonpe w monchè. Paske gen 2 lòt moun ki vin nan ekwasyon an, ki vin di ke yo te nan machin nan avèk Misty Jean konpatriyòt. Sa pa vle di pou otan se Misty Jean k ap bay manti non. Paske gen dwa se yo menm tou k ap bay manti. Fò w al gade pou w wè ki enterè ke yo ka genyen pou yo bay manti. Ann serye konpatriyòt. Si se yo menm ki touye Sisi avèk Babas, yo gen yon gwo enterè la pou yo vin di piblik lan ke yo te nan machin nan. Paske yo konnen ke pa gen okenn temwen reyèl. Se pawòl yo kont pawòl Misty. Donk tou bònman la, yo gen dwa la pou yo di ke yo te nan machin nan. Paske se yo k touye Sisi avèk Babas. Depi yo di yo te nan machin nan, sa gentan fè de Misty yon moun ki sispèk. Donk, moun ki di w ke yo te nan machin nan, yo dwe de moun ke w prete anpil atansyon a sa y ap di, paske yo gen dwa ap bay manti. Paske, gen yon premye bagay, wi, pou w di tèt ou si w lojik. Poukisa pou Misty Jean ta gen 2 moun ki te nan machin li, konpatriyòt? E pa 2 moun non. Li gen 4 moun nan machin li. Gen 2 moun ki mouri boule. Pou Misty Jean sa vin kanpe sou radyo, yon bagay ki pral pase sou rezo sosyo yo devan lemond antye, pou l deklare ke se sèlman 2 moun ki te nan machin li. Ay, Misty Jean sa pa byen nan tèt, monchè. Men la ankò, pa konprann mwen mal non. Sa pa vle di pou otan Misty Jean pa t ka bay manti non. Ankèt la kounye a l gon bagay li pral chache konnen. Eske Misty Jean te gen 4 moun avè l nan machin nan? Epi li kontribye, li patisipe nan asasina timoun yo? Epi li al chache achte 2 lòt moun yo, ba yo yon gwo bout lajan, ofri yo ke se yo menm k ap vin jwe avè l, de tèl sòt ke yo ka di ke yo pa t la, yo pa t nan machin nan. Epi lè moun sa yo vin wè presyon an, presyon lasosyete, presyon larepiblik, presyon rezo sosyo, bagay la an kòmanse jwe nan lespri yo, nan konsyans yo, oubyen sibkonsyan yo, whatever. Anpi yo deside kounye a la pou yo trayi konfyans Misty Jean, pou yo met pawòl la deyò. Gen yon bann ipotèz la a. Moun yo ka ap bay manti, Misty Jean ka ap bay manti. Men m t ap twouve ke Misty Jean t ap enbesil anpil pou l ta al di ke se sèlman 2 moun ki nan machin nan, sou pretèks ke l pral ka achte 2 lòt yo, ne connaissant pas ke sou presyon, kèlkeswa moun nan ap vann ou. Kounya la, se gwo ankèt ki pral mennen kounya la, pou y al poze Lòt demwazèl ki di ke yo menm tou yo te nan machin nan, gen de entèwogasyon, oubyen kòman entèwogatwa, padon, sevè, serye, ke yo pral mete yo ladann, pou yo wè èske yo pap chanje pawòl. Poukisa yo di yo te nan machin nan si yo pat nan machin nan? Paske si yo te nan machin nan, gen de zeleman pou yo konnen. E si yo pat nan machin nan yo di yo te la? Anba bon entèwogatwa konpatriyòt, lè bèl kesyon kòmanse ap poze, y ap depale. Men ki enterè yo genyen yo menm pou yo ta di ke yo te nan machin nan avèk Misty Jean alòske yo pa t la? Se de la ankò, se de analiz pou nou fè. Wi! Yo ka pa t nan machin nan pou yo di yo te nan machin nan. Poukisa w konnen yo ka pa t nan machin nan yo di yo te nan machin nan? E si kounye a la, moun ki asasine timoun yo, se yon moun an kèlkesòt ki konnen yo ou ki gen aksè a yo menm. Moun sa a fin asasine timoun yo, li di ke meyè fason pou l lage chay la sou Misty Jean, fò l achte 2 moun sa yo pou 2 moun sa yo ka di yo menm tou yo te nan machin nan. Depi 2 moun sa yo di ke yo te nan machin nan, yo desann machin nan yo kite Babas avèk Misty nan machin nan, tou bònman la Misty antrave e moun sa k asasine yo a li menm, li sove, li lage libelibè. Moun nan konn nan ki sosyete ke l ap viv, konpatriyòt. Li konnen l ap viv nan yon sosyete emosyonèl, li konnen l ap viv nan yon sosyete kote ke lopinyon piblik ap dirije pa de enbesil ki gen foli fè analiz, men k pa ka wè pi lwen pase pwent nen yo, ki kwè nan fè bòz. Epi l di tèt li ke li pral achte timoun sa yo, l ap fout yo yon kout kòb, l ap ofri yo yon bagay pou y al di ke yo te nan machin nan a Misty Jean. Ou wè moun sa a kounye a la ki achte timoun sa yo la, li ka asasine timoun yo tou wi li menm. Ben wi monchè, li pral asasine timoun yo tou. Jodi an pandan m ap pale avè w la la konpatriyòt, nan yon peyi k serye, timoun sa yo k di yo te nan machin nan avèk Misty Jean an, dcpj ou lajistis ta dwe ba yo sekirite wi la. Paske si se moun ki asasine timoun yo, ki achte yo pou yo ka vin di ke yo te nan machin nan a Misty Jean, de tèl sòte ke moun nan kapab dedwane tèt li epi antrave Misty Jean. Avan lontan, moun sa tou l pral asasine timoun yo, de tèl sòte ke timoun yo pa vann li, pou timoun yo pa al devwale ke se li menm ki te vin fè tèt yo pou y al di ke yo te nan machin nan, men yo pa t nan machin nan vre. Ou konprann sa m ap di w la la? Raphaël Ligonde! Kòman nou ye? Takou Kazimi konpatriyòt. E pawòl sa yo wi la pou n di men, men lolo tololo a wi. Nou konprann? Aye isit la la nan cho sa la konpatriyòt lajenès jwèt pou ou. E la l ye. Depi w wè e la w ye konpatriyòt gon gwo pawòl ki di la w pa ka tande okenn lòt kote. Fò w ka gen kouraj pou w di men lolo tololo. M pral di w ti pawòl konpatriyòt. Fò nou konn fè, fò nou konn kòman pou n. n gade bagay yo byen kounye a la, pou vagabon nan larepiblik pa vin mal oryante entansyon nou. Pou nou vin kouri di konsa, a, Misty Jean bay manti. Eh eh, an Misty Jean bay manti, par le seul fait que gen 2 lòt moun ki vin di ke yo te nan machin nan. Oubyen, oh, Misty Jean bay verite. Misty Jean bay verite, paske Misty Jean fè entèvyou, no. Jisteman m ap pale avè w la konpatriyòt, bagay la rete yon bagay ki trè blurry, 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 sètadi, li trè pal, pa gen okenn moun ki ka wè klè ladann la, ke lajistis e tout antite de jistis ki gen nivo, ki gen kapasite, ki konpetan pou fè ankèt sa a. Konprann? Li enpòtan. Mentenan, sou nòt sa a m ap di w ke kèlkeswa moun ki vin di w ke, kèlkeswa moun ki vle oryante w, m tande ke gen moun yo di ki fè cho la pandan semèn nan la, ki vle fè konprann, ki anvi oryante lopinyon piblik an kachèt, pou tout moun vin kwè ke o se Misty Jean k touye timoun yo. Sa se enbesil, sèvo limite, moun ki pa gen kenn dwa pou ap pale nan non lajenès, pou ap pale avèk lajenès, pou gen mikwo nan bouch yo. Pandan m ap pale avè w la konpatriyòt, gen de moun la gentan merite prizon la a, avan menm moun ki asasine timoun yo, avan menm Misty Jean. Kèlkeswa moun ki te soti la a pou fè moun kwè ke se Misty Jean ki asasine timoun yo, moun sa a konpatriyòt, li dwe ap reponn kesyon lajistis la e moun sa a dwe al nan prizon. Al nan prizon pou difamasyon, al nan prizon pou lang long, pou landjèz, al nan prizon pou enbesil, al nan prizon pou vwayou, detwi moun. Pase la. Kèlkeswa enbesil ki vle pran enfòmasyon sa yo la pou fè kwè ke se Misty Jean ki asasine timoun yo, kèlkeswa enbesil ki soti la pou fè la repiblik kwè ke fanmi Misty Jean jwe yon wòl nan lanmò timoun yo, nou ta dwe rele moun sa yo nan yon entèwogatwa kèlkepa, fèmen yo nan yon ti chanm nwa, Sène yo anba kesyon, fout yo nan prizon. Fè yo peye yon bagay pou yo pa janm ankò, pou lòt moun pa janm oze swiv egzanp sa a. Al di la e patriyòt Lolo k di w sa. Donk, analiz nou fè aswè a la, fò Misty Jean ta enbesil amò. Pou l ta gen 4 moun avè l nan machin nan, li menm fè 5, pou l ta deklare ke se li menm sèlman ki nan machin nan. Men kòm lè moun ap fè move zafè sou latè, d'une manière ou d'une autre fò w peye. M pa t ap etone si sa ta rive. Men si sa rive, Misty Jean t ap yon enbesil. Sa nou fè nan show aswè a la, nou al gade pou nou wè nan ki kondisyon ke Misty Jean te ka bay gwosè manti sa. Nou vin verifye ke Misty Jean te ka bay gwosè manti sa, si e sèlman si l gon plan pou l achte 2 lòt moun ki te nan machin nan. Ba yo lajan, epi ofri yo ke l ap, se yo menm k ap jwe avè l, ofri yo viza ke yo pral pati avèk twoup li a. Moun yo kounye a k sou presyon. Moun yo gen dwa te pwòch Babas avèk Sisi. Presyon an twòp pou yo. Sibkonsyan an se yon pakèt bagay. L ap kale w. Ebyen, e sa Ayisyen di w konsyans yo repwoche yo. Yo deside donk, yo trèt Misty Jean nan di ke wi nou te nan machin nan. Yo pa dakò pou yo di yo pa t nan machin nan. Oubyen gen yon lòt moun, oubyen se yo menm menm ki kontribye nan asasina Sisi avèk Babas. Kòm se yo ki kontribye nan asasina Sisi a Babas, meyè fason pou yo dedwane tèt yo, pou yo egzonere tèt yo an lagan, se nan pretann ke yo te nan machin nan. Du moman ke yo te pretann ke yo te nan machin nan, e Misty Jean se 2 moun, di se 2 moun ki te la. Le fè menm ke Misty Jean di se sèlman 2 moun ki te la, gentan fè de Misty Jean yon menteuse. E antan ke depi w bay gwosè manti sa a, tou bònman la w konplis. Sa w tande la, yo menm, yo libere. Sa ka rive, fò w gade bagay sa yo. Oubyen gen dwa genyen yon tyès pati ki poze aksyon, ki asasine timoun yo. Yon lòt moun, yon lòt kan, E kan sa a deside pase kounye a l vin achte 2 lòt timoun yo pou l di yo konsa, pou yo di ke yo te nan machin nan. Li ofri yo lajan, li ofri yon pakèt bagay. Men menm kan sa a tou, li tou gon plan tou la pou l al asasine timoun yo tou. Paske l konnen to ou ta, timoun sa yo kapab di ke se achte l te achte yo. E lajistis ap mare l. Gwo bagay k ap pase la a wi la. Gwo bagay k ap pase la. Fò n ka gade bagay la. Fò n ka gade tout kote. E nou sot di la a, nan yon peyi ki serye, timoun sa yo k vin di ke yo te nan machin nan, yo merite pwoteksyon. Yo merite pwoteksyon lajistis. Paske si se vre yo te nan machin nan, lavi yo an danje. Si se yon twazyèm pati ki asasine timoun yo, ki vin achte 2 lòt yo pou yo ka di ke yo te nan machin nan a Misty, pou fè Misty parèt yon mantez, la ankò lavi yo an danje, paske lòt pati sa ap asasine yo. Ou konprann non? Èske w wè? Donk kounya la, ou pral gade kesyon an kounya la, tout jan ke w gade bagay la, ou pa gen kenn baz jodi a la. Pa gen kenn baz pou ankenn voye monte, pou fè konprann ke se Misty ki touye yo, ou se pa Misty ki touye yo. Konprann? Pa gen kenn baz tou pou moun vin di ke 2 timoun yo se yo k ap bay manti oubyen y ap bay verite. Paske yo ka bay manti, yo ka bay verite jodi a tou la. Gon yon non ke lajistis mete deyò. Yon mesye k rele Bretou. Bretou, m pa konnen Bretou oubyen Bretous. Samuel Charles, m voye yon gwo kout chapo pou ou konpatriyòt ki di ke jistis pa fèt san politològ, san sikològ. Pou jan de analiz k ap fèt la, yo, chapo ba Samuel, Samuel, chapo ba. Chapo ba. Ou konn yon ansyen etidyan an dwa, ou konprann bagay yo. Gon jan sa fèt. Gon jan bagay la fèt. Mentnan kounya la, m pral di nou yon ti pawòl konpatriyòt. E non mesye sa ki soti a kounya la? Ki relasyon non mesye sa a genyen avèk bagay timoun yo? M tande sa yo di yo, men bagay yo di yo poko sifi pou m analize yo mwen menm. Lè w pral fè analiz, fò w ka kite tout fenèt yo ouvè. E kèlkeswa moun ki vle fè pwosè Misty Jean nan lopinyon piblik jodi a la, se yon moun k ap chache atansyon, se yon moun k ap chache like, se yon moun k ap chache lajan. Junior Casimir di, zanmi m konpatriyòt la ka fè analiz pa l, ou menm tou, ou ka yon analiz sou pwoblèm sa ki prezante a. Wi konpatriyòt, moun ou reponn nan la konpatriyòt, se yon gran sòlda ou reponn nan la, misye konn fè analiz wi. Ou konprann? Kounye a la, bon m pap menm gade kòmantè yo. Depi w tande gen yon egare ki vin di w konsa se ou k ap voye monte. Kòman l rele Loun Joseph. Lenbesil se yon lòt bagay. Ou gen pou yon fo kont wi. Bon m bloke l, yon fo kont li ye. Yon chat li genyen kòm bagay li. M bloke l paske yon fo kont li ye. Depi w tande l gen ti chat kòm Ayisyen tèlman renmen montre kò yo, li t ap montre tout figi l. Yon fo kont li ye, m tou bloke l. Enbesil. Tande wi la m pral di w. Lòske yon bagay konsa rive, poukisa li enpòtan kounye a la pou nou fè analiz? Paske an reyalite, nan yon dosye osi frajil, menm avèk analiz nou yo fò n fè anpil atansyon. Poukisa pou n fè anpil atansyon konpatriyòt? Nou pa kapab ap mal oryante lopinyon piblik. Nan yon peyi tankou Ayiti, kote ke moun aji sou emosyon, moun pa ka fè analiz, moun repete tout tenten tout moun di konpatriyòt, ou pa kapab vin fè pwosè moun nan tribinal piblik. Ou ka mete lavi Misty Jean an danje. Tout sa ke w pral di la, se di pou w di ke, humm, Nou pa ka vin di ke se entèl, se pa entèl ki. Mwen menm, mwen, Alò pou gon repiblik tou, pou kite ankèt kriminèl nan repiblik lan, sou kont egare k ap fè live sou Facebook? Ki peyi ou gen la a? Konpatriyòt, e Mayana Milor di men Lolo, mesye w ap di a, gen moun ki di li mouri lontan, m pa ka konprann bagay sa. A, konpatriyòt Mayana Milor, la s on lòt bagay ankò. Men tout moun ke w tande yo di a ou di yo mouri lontan, gen anpil bagay pou n al gade la. Konprann? Kilès nan dcpj ki pale avèk Misty Jean? Bon, konpatriyòt, tèl fòk di, lè n ap bloke moun konsa, li bay figi dikta, depi se pa betiz moun nan di. Konpatriyòt, depi yon moun ka kanpe l di w konsa se voye w ap voye monte, l pa ka di w poukisa l gen fo kont fò w bloke l. Epi l pa bay figi dikta non, konpatriyòt. Anba show ya rele show, rele Inivèsite Popilè Patriyòt Loro Life. Eskize m wi, m gade kòmantè yo. M pran ti bagay la pou vwa m, pou gòj mwen. Kounye a la gen konpatriyòt la ki di yon bagay la. Jodi an la m ka di w ke sa k ap di sou rezo sosyo sou pakèt moun pa nesesèman dwe enterese mwen menm avè w. Gon grenn bagay ki dwe enterese nou. Sèlman enfòmasyon ki soti dirèkteman de la jistis. Si dcpj soti imaj yon moun kòm yon swadizan sispè, nou ka fè analiz sou li. E si se vre yo ta verifye ke moun sa a te mouri lontan? Si se vre moun sa a te mouri lontan konpatriyòt, nan yon sosyete serye, yo pral chèche konnen kote dcpj jwenn avèk non sa a. Kilès nan dcpj ki t ap fè ankèt la? Pa de bagay ou gen nan men w la non konpatriyòt. E si se vre moun sa a te mouri konpatriyòt, gon pil bagay pou al gade wi, men gen dè ipotèz ke nou ka eksplore jodi a la. Kisa ke yo t ap ye konpatriyòt? Ipotèz yo gon grenn bagay ke y ap ye. Ipotèz lan se ke, èske gon eleman anndan dcpj k ap mennen ankèt lan ki gon enterè pou l kase fèy kouvri sa? Epi l al chèche yon mò pou l vin di w se mò sa a ki sispèk, pou l ka di w se mò a ki te responsab, epi l al dedwane tout moun nan kesyon an. Gon grenn bagay ki pou fèt la. Kèlkeswa moun ki ta ba w, gen de enfòmasyon ki pa nesesè pou bagay sa a jodi a la. M tande gen enfòmasyon ki pran lari pandan semèn nan, gen moun ki fè post, ki vin pale o fè ke manman Misty Jean se manbo. So what manman Misty Jean se manbo? Konprann non? So what manman Misty Jean se manbo? So what manman Misty Jean te pastè? So what manman Misty Jean te wounsi oubyen kanzo? Ousi kanzo? Konprann? E gon konpatriyòt la, konpatriyòt Telfort di w ke gen bandi k ap viv la nan la repiblik ki gen ak de desè. A wi nèg la ap viv wi la. Li gentan gon ak nan men l ki di ke l mouri deja. Ann veye kote. Pa bliye ke w an Ayiti. Pa bliye ke tout bagay, tout ipotèz ke nou sot eksplore la a yo, note ke m di w ke Ozetazini, an Frans ou o Kanada, men kòman sa t ap fèt. Sa pa vle di pou otan l pa t ap fèt konsa tou Sendomeng, Brezil, Chili, eksetera. Paske sosyete sa yo tou yo gen bagay. Men sa pa vle di pou otan li pa t ap fèt konsa dans les autres pays de l'Europe. Of course. Sa pa vle di pou otan li pa t ap fèt konsa an Azi, dans certains pays de l'Asie. Men m ba w yon analiz de 3 peyi modèl an la matyè, kote ke depi w fè modèl bagay sa a yo, to ou ta y ap met men sou ou, konpatriyòt, y ap kenbe w. Sèl rezon k fè ke nou menm nou touche kesyon an la, se yon fason pou n ka montre ke jodi a la Ayisyen, ou pa gen okenn jan pou w di men kilès k ap bay manti, men kilès k ap bay verite. Se yon ankèt apwofondi ki pral di w men kilès k ap bay manti, men kilès k ap bay verite. Men gen yon grenn bagay ke m sispèk. Si 2 moun ki di ke yo te nan machin a Misty Jean an, yo pa t nan machin nan vre, 2 moun sa yo otomatikman yo se 2 vrè sispèk. Yo gen yon bagay enpòtan ke yo konnen ke yo dwe pataje avèk lajistis. Se swa ke yo gen men yo tranpe nan asasina a, oubyen se swa ke moun ki fè asasina a soti pou achte moun sa yo pou ede l kase fèy kouvri sa. Si moun ki di yo te nan machin nan, yo te nan machin nan vre, otomatikman sa fè de Misty Jean yon mentez. Donk otomatikman Misty Jean t ap yon sispèk, sa yo rele prime suspect. Youn nan pi gwo sispèk yo t ap Misty Jean. E si gon moun ki achte timoun yo, alòske se moun nan k fè asasina a. Il suffit ke w sène timoun yo, mete yo yon kote la, ou entèvyouwe yo, y ap di w inevitableman men kilès ki achte yo. Konpatriyòt Marc Pierre Lajeunesse di ke ou pa ka parèt anba live yon moun pou ap vin pote boure. Gen yon jan pou w eksprime w. Si tout fwa ou pa dakò avèk analiz Patriyòt Lolo a, ou pa ka jis di yon moun ap voye monte. Ou kòrèk wi la a. Konprann? San ke ou pa elabore pa A plis B kijan li ap voye monte an. Mezanmi leve nivo a, konpatriyòt mak lajenès, yo pa pe leve nivo a, e voye yo voye yo, pa bliye ke, e nou pa t konnen non la, nou panse ke nan mouvman lajenès la, e bagay peyi ki t ap fèt, gen anpil lènmi la, nou konnen ke gen nèg ki gen nenpòt 50 fo kont la. Kòm ekip pa m nan se yon ekip ki byen kanpe, n ap idantifye, n ap retire w. E gade w a gade nou live, ou p ap ka vin nan live nou. E live sa nou pito fè l avèk 40 moun, nou pèdi 100 moun. Men l fèt pou moun ki vin la pou vin fè peyi. Ay nèg ap fè, fè ti, fè ti bagay, ti egare, fè fo kont, vin fè rara, vin joure, vin di betiz, vin, vin, vin detraktè. Byen kontan m pa wè yo la ankò. N ap avanse. Men jodi an la nou gade kesyon an. Donk lajenès, nan show aswè a, bagay pou n te di yo la, yo te anpil men m di w ke m pa twouve ke gen ankenn pwoblèm e la jiska prezan. Lajistis gen anpil bagay nan men l la pou l travay avè l. Men gen de bagay ki enterese m tou nan kesyon an, ban m ap di w sa. Misty Jean kapab yon moun ki, m te ka di la, ki inosan. Mwen menm m tèlman lwen nan analiz la pou m al gade bagay yo, m pral di w yon bagay la ou pa ta panse. Ou wè lè Misty Jean ap pale avèk Radio Caraïbes, epi l ap plede l ap di vwa l pa bon an, ou konnen an reyalite konpatriyòt, m on ti jan enkonfòtab avèk konpòteman sa a? A monchè, m on ti jan enkonfòtab ak konpòtman sa a monchè konpatriyòt monchè. Èske w wè ki bò m pral avè w la la? Tout sa m di w la la, m pa de dwa de Misty Jean non. Men nou ap ouvri dè ipotèz, n ap fè analiz pou nou gade pou nou wè ki kote fay yo ye. E lè nou idantifye fay yo, fò n leve nivo bagay la, gon jan pou n ye wi lè bagay la ap fèt la. Nou konprann? Gon bagay ki enpòtan la pou n gade. Misty Jean ap pale avèk Radio Caraïbes, y ap poze l kesyon, Misty Jean ap plede netwaye gòj li, ou wè Misty Jean gen, vwa Misty Jean ka gen pwoblèm vre wi konpatriyòt. Faut-il bien que Ayisyen an gon gen kapasite pou l di ke Misty Jean ka gen pwoblèm nan vwa l vre. Men fò Ayisyen an tou gen kapasite pou l di ke èske se vre Misty Jean gen pwoblèm nan vwa l oubyen èske Misty Jean ap itilize bagay vwa pa bon an kòm yon fason pou l ka kouri kite entèvyou an paske l pa vle reponn twòp kesyon. James Desir di, depi papa l ap bay manti gòj li grate l. Ou konprann? Gade wi m ap di w lan la. Èske w konprann wi? Donk, tout sa m di w lan la, gade pou w wè wi. Ou pa ka kouri di Misty Jean inosan, men ou pa ka kouri di l koupab tou. Lòske ou annafè avèk yon dosye kriminèl konpatriyòt, tout pis yo nèt enpòtan pou gade yo. Vrè envestigatè nan vrè sosyete kote moun respekte moun nan. Se depi nan entèvyou ke Misty Jean fè nan Radyo Karayib la wi, yo pral analize konpòteman Misty Jean wi. Yo pral chèche konnen sa Misty Jean genyen, li ta pral fè yon pwogram nan kèlke jou. Sa l genyen vwa l gentan bouche tout bouche sa a? Sezi l sezi k fè vwa l bouche a? Hey! Ala pwoblèm! Konpatriyòt, Misty Jean netwaye gòj li twòp. Men podyab malerèz la gendwa inosan wi. Men l gendwa nervous. Kòman w di nervous an fransè ou an kreyòl? E anxieuse, yon bagay konsa m pa konnen wi la. Anxious. E pa sa? Gendwa sa k fè Misty Jean peye netwaye gòj li a wi. Men netwaye gòj la rann patriyòt Lolo enkonfòtab. E kèlkeswa envestigatè, kèlkeswa peyi serye a, yo pral gade kesyon an. Paske yon moun tou ki sispèk, nòmalman, l ap itilize tout ti taktik egare sa a yo pou l kapab retire kò l, pou l pa reponn kesyon. Se yon konpòteman moun. Men, fò n gen dimansyon pou nou soti andeyò de la bwat. Men, menm dimansyon sa ke nou genyen an, dwe di nou tou, paske gen de lòt moun ki vin di ke yo te nan machin nan, avèk Misty Jean, sa pa fè de Misty Jean yon mentèz. Sezisman an, tankou jan konpatriyòt e Nicky Sandy di l la, kapab fè vwa Misty Jean ale vre. Wi. Men Misty Jean ka sou may tou. Gade, gade pou e peyi ou di w ap fè wi. An, ou leve yon granm maten, ou pran yon radotè k ap plante bannann, oubyen kèlkeswa radotè k vin avèk bagay slogan popilè, sa w tande a la w di men la repiblik al dirije la repiblik. An, an, anmen, anmen n ap pase 200 zan nan malpwòpte sa ankò. Bon mwen menm, mwen menm nèg yo konnen m trè byen. Nèg yo konnen m. Yo konnen tansyon m, yo konn kòman m ye. Dayè ou konnen trè byen mwen menm, tan pou vwayou enkonpetan malpouwont, nèg ki pa konn li, nèg ki pa t renmen lekòl, ta al dirije la repiblik, mwen menm m ta pito pran lèzam. Dayè ou konn sa wi. Dayè ou konn sa trè byen. Dayè ou konn sa trè byen. Men mwen menm, bagay ke yon nèg konnen ke la, nenpòt moun k ap di nenpòtekwa, ap dirije lopinyon piblik, ap vin di nenpòt ki tenten pou degouden, pou grenn dola, pral panse ke la, ann pral pase sou kote, sou pretèks ke gen popilarite moun pral pran la repiblik. Mwen m pito pran lèzam mwen menm. M ap vin sa ke anglofòn yo rele yon sore loser. M p ap dakò pou m pèdi nan kout kat sa. M ap pèdi si jèn ki ganye devan m nan, se yon jèn ki konpetan ki ka mennen la repiblik. Men depi moun ki ganye a, se ganye pou popilarite ou pa gen bagay, mwen m ta prefere pran lèzam mwen menm. E pou lajenès pare pou l mennen batay sa a. Defwa fò n pare pou n batay yon lòt jan wi. Defwa fò w pare pou fè koken wi, an jwèt la. E pa tout lè non w aksepte pèdi. On peyi ou di w pral fè, ou di w bezwen fè on peyi, on pral kwaze bwa w, pou kite ankenn, e kèlkeswa ti enbesil ki pa renmen lekòl, pou kite kèlkeswa egare k ap vin slogan, lòt la debake l di oh nèg bannann, oh bannann, oh nèg bannann nan. Konprann? Oh nèg bannann nan, nou ba l larepiblik. Pa gen okenn moun ki pral pran larepiblik sa ankò la sou bagay slogan bullshit. E pou larepiblik sa konpatriyòt, e pou n pare, depi n pèdi pou n goumen. Menm si moun di nou koken wi e pou n jwe tout ti vis. An w ap jwe nan yon repiblik. Jan konpatriyòt la te di l semèn pase an la wi. Nèg yo ap jwe avèk kranpon vise. Anpi nou menm menm nou pè fè bosal. Fò w pare pou w fè bosal wi konpatriyòt. Nèg yo konn sa. Nèg yo konnen m trè byen wi mesye. Nèg yo konnen ke mwen menm, lè m di mwen menm rèv mwen se mennen peyi sa yon lòt kote. Nèg yo konnen m pare wi mwen menm pou m batay mwen menm. Ou konprann? Madam Bouzi, bon gwo kout chapo pou ou. Nèg yo konnen trè byen mwen menm m pare pou m batay. Nèg yo konnen trè byen mwen menm repiblik ke m ap preche an, m ap preche yon repiblik, lajenès pa gen dwa aksepte pou l al pèdi devan vwayou. Ou pa gen dwa aksepte pou al pèdi devan pa anyen. Ou pa gen dwa aksepte pou al pèdi devan moun iresponsab nan la repiblik. Yon peyi n ap fè. Jodi a la a, m di w sa deja, bagay dekrè Jovenel Moïse lan, bagay Misty Jean sa a, gen anpil moun la a nan la repiblik ke bagay sa yo ede nou demistifye. Wi, se malè, men konpatriyòt, gon pawòl ki, gon pawòl la di, m pa konn kòman l di byen non, eskize langaj mwen, m kwè nèg yo di w, en quelque part le mal est bon, yon bagay konsa. En quelque part le mal est bon, yon bagay nèg yo di, m pa byen konn pawòl la. Men se pa ke moun di w, mal la pa toujou pa bon non konpatriyòt. Dèfwa gen bon bagay ki konn soti dans le mal. A pa m di w yon dekrè soti la, boum! Tout moun nèt vole sou bagay masisi a paske yo konnen ke nou se yon sosyete omofòb. Menm moun sa y ap viv an Frans, o Kanada, Ozetazini. Y ap achte manje nan restoran masisi, masisi ap sèvi yo nan restoran, y ap travay menm kote a masisi, y ap rele masisi bòs, yo pa kite travay la, ni yo pa tounen nan peyi yo. Men yo deklare n ke nan peyi pa nou an Ayiti nou menm, fò n touye kèlkeswa moun nan. Depi w tande moun nan se masisi l ye. O dekrè Moyiz lan pral touye yon pakèt moun. Ki moun li pral touye a? Depi l touye moun, moun ki touye moun nan e pou nou pann moun nan sou channmas paske se yon moun ki asasine moun. Se yon kriminèl moun nan ye. M pa pare mwen menm pou m gen yon repiblik kote ke m pral nan bagay vote pou masisi madivin, o, marye, sesi se lòt bò, e dwa masisi. Non, men m la pou dwa moun. M pa bezwen yon repiblik tou kote moun pral touye moun, asasine moun sou pretèks ke moun nan gen oryantasyon seksyèl li ki pa sanble a pa w. Alòske anba chal ou gen dwa pi mal pase moun nan. Sa k pase la? Apa m nou ap viv San Francisco nan yon gran sosyete. M plen zanmi m ki gay. M al nan restoran m wè gay. M ap mache nan lari m wè gay. M al nan ponp gaz la m wè. Tout kote m ale m wè yo. M respekte moun. M respekte yo antanke moun. Nèg la fon tchèk sou mwen. M di nèg la a blòd m pa masisi non mwen menm. M pa fè sa non. Se tou e tout sa m gen m di. M pa gen dwa pou m nan di l kolangèt sesi, kolangèt sela. Oh chen al manje. Non m pa benyen m nan tout bagay sa avè l mon frè. Tout sa m gen m di l, m pa masisi. Kounye a l pral nan pwoblèm avè m. Si l tande m di ke m pa masisi, l kontinye atake m. La l vyole dwa m la. M di l m pa masisi, li kontinye anmègde m. Men tout sa w gen pou w di moun nan, m pa masisi mwen menm. E m di ke enbesilite, pwoblèm edikasyon, fè Ayisyen an melanje masisi avèk pedofil. Kòmsi m ta di w depi w tande moun nan se masisi, donk se yon moun ki pral fè bagay a timoun, e manti. Fò n al fòme tèt nou, fò n al edike tèt nou. La pedofili, se yon grandèt ki gen foli fè bagay a timoun, jeneralman a ti gason. Konprann? Met granmoun sou nou. Fò n pa kite tou sosyete a entimide nou. Entimide nou kòmsi m ta di w, jèn gason, lòske moun ki gen dezans yo, lòske moun ki gen tèt yo an plas, pa gen kouraj pou vin kanpe pou defann dwa moun ki nan sektè majinalize yo, ou pèdi sosyete a. E lè yo fin fè vyolans kont yo, yo pral kòmanse fè vyolans kont mwen menm avè w sou pretèks ke nou se nèg Bèlè, nou se nèg Lasalin, nou se nèg anba. Lè yo fin fè vyolans sou yo, yo pral fè vyolans sou ou sou pretèks ke ou se vodouyizan, oubyen w se pwotestan, oubyen w se katolik. E m te di w ke se lenbesilite dè chèf deta Dayiti ki fè ke jodi a la, Jean Bertrand Aristide se yon nèg k ap viv nan kache. M di w ke se lenbesilite de la klas dirijant ayisyèn ki fè ke jodi a la, Ti Nicolas Duvalier pa ka fouti leve la a pou l sèlman pran bekàn li pou l al fè bisiklèt sou Bisantnè a. Li pa kapab. Paske papa l avèk gran papa l te pase 29 lane ap vòlò, ap kraze, ap touye, ap pèsekite moun, men yo pa t kite yon eta kote dwa tout moun te respekte. Tou bònman, pitit pitit yo a pa ka gen dwa l respekte tou, paske eta sa pa egziste, moun yo pa t konn kòman pou yo respekte dwa moun. Se responsabilite lajenès pou nou kreye yon lòt bagay. Sou dosye Misty Jean, nou di w ke Misty Jean t ap enbesil anpil pou l ta gen 4 moun avè l nan machin nan pou l al di ke l gen 2 moun. Si se vre l di ke l gen 2 moun alòske se 4 li te genyen, otomatikman Misty Jean se yon prime suspect. Se youn nan pi gwo suspect. E n tou di w tou, paske gen 2 lòt moun ki vin di yo te nan machin nan a Misty Jean, sa pa vle di pou otan Misty Jean ap bay manti. 2 moun sa yo gen dwa bay manti yo menm. 2 moun sa yo gen dwa se yo k touye Babas avèk Sisi, epi yo vin di ke yo te nan machin nan pou yo ka lage chay la sou Misty Jean. 2 moun sa yo gen dwa pa t touye Babas avèk Sisi, men moun ki touye Babas a Sisi a fè kontak avè yo, ofri yo lajan pou yo ka al di ke yo te nan machin nan avèk Misty Jean. Pou moun nan ka dedwane tèt li epi antrave Misty Jean. E moun sa a, si son 3, si son tyès pòdi, e pòti, ki li menm te touye timoun yo, anpi l vin achte konsyans de sa yo pou y al di yo te nan machin a Misty Jean, ou mèt konnen moun sa tou, li gen plan tou pou l touye yo nan yon peyi serye. De lòt moun ki di yo te nan machin a Misty Jean, nenpòt ki jan la fò yo sou siveyans lajistis pou yo pa asasinen yo. Èske w, èske w, èske w wè pil bagay ki gen la? Èske w wè pil bagay ke nou gade jodi a la? Men, show sa se Inivèsite Popilè Patriyòt Lolo Live. Nou prezan nan espas sa la, chak lendi, vandredi, 3 zè è Dayiti. Samdi, n ap prezan la a tou, nan ribrik Jwèt e lajenès jwèt pou ou. Kote ke w ap kapab rele pou bay opinyon. Sètadi, demen si Dye ve samdi, N ap tann ou la a 8 è. 8 è boum! N ap tann ou. Konprann? 8 è boum, n ap tann ou. 8 è, è Dayiti. Se sa wi. 5 è pa bò isit. Ay, paske m sot fè analiz la sou Duvalier, konpatriyòt Jones di viv Duvalier. Mwen di viv ou non, mon frè. Konprann? Nan show sa, m toujou di w sa, Patriyòt Lolo se mèt analiz yo, pa gen voye monte k fèt la. Tout analiz nou yo, se de analiz ki kalkile, se de bagay ki avize, se de bagay ki enfòme. Sètadi, nou pa di nenpòte kwa. Konprann? E sou nòt sa, m ap di nou gran gran mèsi a tout moun sitou ki yo menm te pataje live la. Konpatriyòt ki te trè pasyan aswè a pou te tande nou pandan pli de 2 zè dòlòj. E PM, konpatriyòt Guy Pétion, PM, 8 è PM, wi, 8 è PM, 8 è PM. M konnen 8 è AM nou gen lòt kote ke nou ye. Wè m di w. E 8 è PM n ap tann ou egzakteman sou menm paj la la a, e kote ke n ap kapab rele sou WhatsApp, ou konprann, sou WhatsApp epi pou nou menm pou n patisipe demen si Dye ve. Samdi, chak samdi. Epi isit la la se chak lendi, chak vandredi, nou prezan la a 3 zè. Epi pandan menm semèn nan tou, pandan tout semèn nan lè nou pa live, a 3 zè tou, nou gen de ti videyo tou kout, anpil ladan yo ki te deja anrejistre il y a de cela 2 zan, 3 zan etc. Sou menm dosye ke ki lye a koze peyi, men nan yon peryòd ke pa t gen twòp moun ki t ap gade, konprann sa m di w lan, nou lage yo tou, e menm jan. Donk depi w prete atansyon, depi w swiv paj sa, pa bliye tou non, nou gon sistèm, nou renmen sa k ap di a, men nou bliye klike sou paj la pou nou like li oubyen follow li. Konsa, lè nou vin live, ou pa konnen si nou vin live. Konprann? Anpil fwa, m konn klike sou yon bouton k tou voye envitasyon an pou nou, pou nou like li, etc. Jis klike, epi klike sou ti klòch la pou w ka konnen lè nou vin la. Envite lòt zanmi w swiv paj sa tou. Wè m di w? Se yon gran plezi. Mwen menm se Rigann Lolo, nou rele m Patriyòt Lolo. Show sa se Inivèsite Popilè, jan w wè a. Inivèsite Popilè. Se yon espas danaliz, se yon espas dedikasyon, se yon espas ki kontribye nan edikasyon politik lajenès. Vwala. Se tou. Apati e sa e nan pa twò lontan, m ap raple n ke e gen ti efò ke n ap fè pou ke nou e plis pwofesyonalize show a. Tankou jodi a, n ka remake ke m gen, m gen, m gen, m gen e kòman dit-on la, m gen pi bon limyè sou mwen. M pral montre nou. Gen lòt ti bagay wi ke n ap fè. M pral montre nou ki limyè m gen la. Nou wè? E modèl limyè sa yo m gen sou mwen la. E tankou e nan studio m ye. Èske n wè? Gade. Nou wè? Wè? Yeah. Donk gen lòt bagay ke n ap fè e pou ke n kapab modènize show a. Epi gen lòt konpatriyòt ki yo menm tou sou lòt paj. M panse ke nou pral gen de kolaborasyon ke nou pral gen pou n fè avè yo. De tèl sòt ke ou kapab jwenn show sa a sou anpil lòt paj ankò. Se yon gran plezi pou m t avè nou. Kenbe la pa lage. E jan m di an la, pa bliye non la, lajenès jwèt pou ou, donk gon jan pou n fè bagay la, gon jan pou n fè l. Lajenès pa di anyen k mal la jodi a de tout fason. A tou pri fò n chanje bagay yo. M retire kò m wi mwen menm. Tchaw. M ale. A demen.